blende an la poze la Matisan. Men blende a la chè l poze la. Bonjour, bonswa la famille, depandamman de kilè e ki kote wap gade videyo a. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon an, konsa wap gen yon notifikasyon a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo sou chanèl sa ki se Haiti Level TV. Depi ou tande vwa sa, se vwa ti nèg Haiti Level TV a, c'est la voix de l'information. Mèsi paske ou abòne, ou like, ou kòmante. Se pi gwo travay ou ede nou fè pou ka fè YouTube pwopoze lòt moun travay sa pou montre ke travay nou an enpòtan. Medam e mesye, kisa ki pase nan Matisan? Ebyen bagay la tèrib pou lapolis. Nou pral esplike w batay yè swa sa nan Matisan, kote ke nèg Vilaj de Dye yo genyen viktwa ankò sou lapolis. Se tou Vilaj de Dye yo ki genyen viktwa sou lapolis. Kisa ki te pase? Nou konnen ke toujou gen antèn. Toupatou, w ap toujou wè sa yo rele yon antèn. Ebyen ke nèg yo te genyen sa yo te rele antèn. Nèg yo, lapolis menm ki ta pral fè yon batay. Men avan tou, m ap bay polis yo konsèy sa. Mesye, wè lè nou ka fè yon bagay, nou fè yon bagay. Nou pa pral mouri mal. Paske, kote ke yo mal, yo toujou ap maltrete nou. Nou pa gon lajan ke n ap touche vrèman vre. Avan nou fè yon operasyon, fòk nou etidye. Nou al atake vilaj la nenpòt 4 fwa. Premyè sa nou te al fè, se te nan mas 2021. Pa bliye kijan lapolis yo t ap rele oskou. Ok, lè sa yo pran cha a. Ou wè lapolis ankò ti sousou sa yo, y al retounen achte cha a. Sa vle di ke yo poko janm pran leson. Jodi a gade sa ki rive nou. Vilaj de Dye gentan pran anviwon 4 cha pou nou. Yo boule youn, gade eta yon lòt. Non, bagay la vin parèt vrèman tèrib. Lè n ap pale de antèn, yè nèg yo pase dèyè vilaj la, yo pase ak cha a tou piti, men gen yon antèn ki fè bandi yo konnen ke yo pral atake yo. Bandi yo te gentan sou men yo, kote ke yo te gentan pran tout pozisyon k ap bon pou yo. Se nan moman sa ke yo sène cha a. Nèg yo pa ka monte, nèg yo pa ka desann. Bagay la vin konplike pou nèg yo. Minisyon nèg yo kòmanse fini. Kawotchou cha a menm pete. Nèg yo t ap rele oskou. Ann tande. Kontak, nou Matisan la aktyèlman la. Pa gon chèf ki ka pran responsablite yo. Nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Nou gon polisye Edmond ap chache l, nou pa janm ka wè misye. On 27 èm pwomosyon. Misye rele Matisan la vre mesye. N ap chache misye, nou pa janm ka jwenn li, nou pa gen kontwòl misye. Michel misye rele, on 27 èm pwomosyon. Matisan la nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Men nou gon dezyèm blennde la, nou pa gen anyen n ka fè ankò. Bal nou fini, blennde a touche. Mesye elit yo sa k ap fèt la mesye? Aktyèlman la Matisan menn, nou gon 27 èm nou pa wè. Ok, nèg yo boule yon blennde nan men nou. E lè yo pa voye kenn ranfò, kenn bakòp ba nou menn. Nou goumen, nou goumen, nou pran nèg nan, nou pran youn nan nèg yo nan blennde a. Lòt nèg la nou pa jwenn li mesye. Nèg yo boule blennde a, e nou pa wè 27 èm pwomosyon an. Misye rele Mèks, nou pa wè misye menn. Nou pa wè, n ap chache Michelet, misye rele Michelet, n ap chache misye nou pa wè misye. Nèg bal ap vide sou nou, nou pa gen bal ankò, pa gen kenn bakòp ki rive. Mesye elit yo sa k ap fèt la mesye? Aktyèlman la Matisan menn, nou gon 27 èm nou pa wè. Ok, nèg yo boule yon blennde nan men nou. E lè yo pa voye kenn ranfò, kenn bakòp ba nou menm. Nou goumen, nou goumen, nou pran nèg nan, nou pran youn nan nèg yo nan blennde a. Lòt nèg la nou pa jwenn li mesye. Nèg yo boule blennde a, e nou pa wè 27 èm pwomosyon an. Misye rele Mèks, nou pa wè misye menm. Nou pa wè, n ap chache Michelet, misye rele Michelet, n ap chache misye nou pa wè misye. Nèg bal ap vide sou nou, nou pa gen bal ankò, pa gen kenn bakòp ki rive. Minisyon mesye yo fini, y ap rele oskou. Lè sa a, yo pa jwenn okenn bakòp ki pou vin sipòte yo. Èske nan yon peyi kote gen k ap fè yon enstitisyon serye, kote m te ka di leta se yon enstitisyon ki ta dwe pli vijilans, pwòp patenè l yo nan konba y ap rele oskou. E si yon moun ta gen yon pwoblèm? Humm èske w ap janm jwenn moun sa yo? Oh non. Mesye m ap toujou ba nou konsèy sa ankò. Pa al touye tèt nou pou yon pil radòt. E gade, gen lajan pou nèg yo envesti nan leta, nan lapolis la, pou nèg yo ka mennen yon bon operasyon. Ok, fòk nèg yo sispann pran lajan pou te bay bandi yo. Fòk nèg yo sispann pran lajan, fè koripsyon anndan peyi a. E poutan nou menm mesye, yo bezwen lajan. E yo pa kapab pou enstitisyon lapolis la byen mennen. Nan konba yè a, la famille Haiti Level TV yo, ou ta di se zam lapolis yo voye bay bandi yo pou yo ogmante, yo voye cha bay bandi yo. Ebyen, nan operasyon yè swa a la, kisa ki pase? Nèg yo pran 2 zam nan men lapolis. E sa ki fè n mal son polisye ki tonbe. W ap wè l tonbe sou fas atè a. Yo pran l, yo tiye l. Nèg yo pa ta ka fè way, a tout gen bakòp ki vini byen ta, bakòp yo pa ka antre, bakòp yo rete lwen. Hein? Nèg Gran Ravin desann osi vin jwenn ak Vilay de Dye. Nan 2 zam sa yo, gen youn nèg Gran Ravin pran, gen youn tou nèg Vilay de Dye yo pran. Nan batay ki te fèt nan mas la, nan Vilay de Dye, nèg yo pran yon gwo zam manch long. Yo fè w konnen se yon M60. Lè gwo zam sa yo antre nan baz la, ou konn ki dega ke yo pral fè. E poutan, chak zam ou ta sipoze retire nan men bandi yo, se yon lavi, se de vi ke ou sove. Men, nèg yo se ogmante, y ap ogmante. Sa ki pi mal la ankò, polis yo konn fè tout sa ki nan yo genyen kòm kapasite pou yo rekipere zam nan men bandi. E aprè, yo di, yo wè zam nan nan men bandi ankò. Kilè n ap gon peyi? Kilè n ap fon peyi? Ebyen, mèdam e mèsye, se videyo sa nou te pote pou ou, nou te pote tout detay pou ou sou operasyon sa e lapolis ki mouri nan Matisan yè. Mezanmi, bagay la pa dous ditou. Se la n ap mete yon fen avèk videyo a. Mèsi paske ou gade videyo a jiska lafen. N ap retounen ak yon lòt videyo. A trè byento.